Alo? Kendy, kote w ye la? Hein? Bon, dat m ap rele w la ou pa janm pran telefòn nan. Non, talè, kòman w ap pale avè m konsa? Esplike m. Non, e pa t konsa w te konn pale avè m. M remake depi kèk jou m wè w chanje avè m, jan w te avè m nan, ou pa konsa avè m ankò, esplike m byen. An non, ou pa bezwen di anyen, m konn bagay yo. Non, se pa t konsa w te konn pale avè m. Ebyen, m byen kontan pou jan w pale avè m nan, pa gen pwoblèm non. Mèsi pou jan w pale avè m nan. Mèsi anpil. Mesye, se pa konsa Kenzie te ye avè m non. Sa k pase menm? Bon, m rele Bendo. Bendo! O lòd! Kote w ye la baz? Kote w te ye la? Kòman w fè w ban la menm wi? Ah, pitit. M pa gen kote m jan kanpe, kanpe. Ou tou limen. Ou fè yon bagay m pa renmen non. Sa l ye la baz? Wa kite manje m wa voye wa wa. Pa pa fè sa monchè. Ou konn poukisa m rele w la? Pa konnen manje w ap ban mwen. Ah. Ou pa janm pap pale afè manje. Men bagay serye m ap pale wi. Menm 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 bagay madanm mwen la, sa w ban mwen? Ou mèt pa poze w, m ap jere w poze w. Yon ti bagay m ap di w. Ou konn Kensley? Kiyès? Kensley, ou pa konn Kensley? Sa k gen la, Bendo? Jan m bezwen w menn. Hein? Ah, jan m bezwen w menn. Isi m ap fè? M bezwen w monchè, m konnen isi w ap fè. M bezwen w menn. M bezwen w, baz. Dat m ap chèche w menn, m gen yon bagay pou m ba ou menn. M di Biana yon bagay pou m ba ou pou li voye w pou mwen, li pa janm voye w ban mwen. M pa gen pwoblèm wi bòs. E kontrè lakay li m pral la wi. Lakay li ou prale? Ah, m pral kò yon fanm la, li k pou ban m ti kòb m met nan pòch mwen. Ah monchè mwen m ap jere w mwen. M ap jere w. Ou pa bezwen enkyete w, m ap jere w. Tande ok? Ok ok bòs mwen. Ou pa bezwen moutre moun non. Bòs mwen ok. Ou konprann? M te gentan di Biana m pap jere w. M pa wè anyen non, m pa wè anyen isi m prale, depi m ap fè wout isi, m pa wè wout isi non. Ou konn se gason l ye. Depi m ap fè wout isi, je m pa nan isi menm. M wè kiyès? Ou wè kiyès? Gen moun m pa konnen. Ou konn yon ti sèvis ou pral rann mwen la? Ou pral ban m kontwòl Kensley. Ba w kontwòl Kensley? Wi. W ap ban m kontwòl bis la? De fwa m di w sa, m ap jere w. W ap jere m pandan aprè w pa kite manje m mwen? Alò men, poze w m di w m ap jere w, m ap jere w. Ban m kontwòl Kensley. Sa l fè w la menm? Ah. Jan Kensley te ye avè m nan pa konsa avè m konsa. Ou wè m sot rele l nan telefòn nan, konn kòman l pale avè m? Li pale avè m byen di. Ah bon? Li pa la avè w di? Tèt chaje. E pa konsa l te konn pale avè m non. Ebyen, ou konn sa pou w fè deja. Ah, m gen kontwòl tout moun, ou konnen demachè vil la mwen, m konn bagay yo trè byen baz. Ah bon, m di w m ap jere w. M ap jere w. Manje m chak jou, ti frèch mwen chak jou. Poze w, bon m di w m ap jere w, m ap rive sou ou. Ba w kontwòl li. Ban m kontwòl li sèlman. Mwen menm sa ap desann anba nan studio a. Pa byen fè non. Bon tout bagay. Anfòm pral la, w bon mwen. Sa w bon mwen. Lè w vini. Ou lè m vini. Lè w vini. Ah, cash. On vye tenis nan pèpè m ravwen, m soti avan m tou achte l mwen lè w vini. Ah, bon, oh, sa w pale konsa. Sèlman. M ap ba w kontwòl, m ap ba w kontwòl, Kensley nan plamon. Diana nan plamon. Kyèt ou pale twòp. Kite tèt mwen pou m siveye. Madanm mwen pou m siveye, ou fè m ap siveye nèg pou ou. Diana ok. Degaje w, degaje w, degaje w pran wout.